Jenès maskilen an, m vin pote nou plent pou Betina wi. Oh oh. Poukisa? M gen 5 an maryaj a Betina. Depi lè m antre nan kay sa, se baton Betina ap ban mwen. Betina ban m tout kalite baton nan kay sa. Sa w di m la? Betina pa vle m al travay, frè m. Betina vle se nan kay la pou m rete chak jou, lave veso, lave rad pou li. Betina pa vle m gen okenn zanmi. M konnen danmijann gen bouchon li. Ou jwenn bouchon w? Betina antre nan kay la avèk nèg li vle, m pa ka pale, m pa gen bouch pou m di anyen. Si m ouvè bouch mwen, m pale, m moutre l m fache, kalòt ap leve m, kalòt ap frape m atè. Oh! Kraze m djòl li k ap tche. Se mwen k fè manje nan kay la. Lè m fè manje nan kay la, l pa dakò m separe. E si m pa lave veso lè l separe, l pap ban mwen. Pa gen istwa. M kite kay la, m al kay paran m. Betina vin chèche m avèk bout baton, kalòt leve m mezanmi, kalòt frape m atè. Rete! Si Betina vin nan kay la a on nèg la, nèg la ap dòmi avè l, m pa al dèyè dlo met nan douch pou nèg la benyen. Menm si m te nan pwofon somèy, kout gode ap leve m wi. Se jodi a m wè w sangwen. Jenès maskilen an, anvayi kòmantè a, ban m on konsèy silvouplè, ban m on konsèy. Men m pap kite kay la non, fò m koke nan gòj Betina wi. Jezi. Si m te mwen menm ou menm, m te fèt atansyon. Mezanmi souple al abòne avè m sou Facebook, Instagram non. Non an se BS ti on X. Jan n wè l ekri nan videyo a. Pase abòne avè m sou YouTube tou. Non an se Tiron X.